Alò, mwen kontan pou m salye w. Se premye devwa nou, eben, pou nou salye ou, pou nou di w kòman ou ye. Menm lè nou konnen bagay yo pa fasil, bagay yo difisil, bagay yo vrèman dejenere. Yon desepsyon, swa nan fanmi, swa nan zanmi, swa nan kondisip, swa nan renome. E petèt moun ki zanmi avèk ou a, ebyen, li vin twouve ke li pa ran sosyal ou. Lè bagay yo te bon, li te la avèk ou. Ebyen, li lèse ou. E sa fè ou pèdi souf. E sa fè ou dekouraje. E sa fè ou pa gen moun sou ou ankò. Ebyen, mwen vle di ou, pa dekouraje, tande. E petèt menm lè maladi a, tansyon an, sik la, kansè a, pwoblèm lan, souf ou vle koupe, ebyen pa dekouraje. Gen yon Bondye ki kapab renouvle fòs ou e pou l ba ou souf. E souf ke l ap ba ou a, e se yon souf k ap pi fò ke premye souf ke ou te genyen an, paske l se Bondye. Alò, nou vle pataje twa grenn vèsè avèk ou. Nou pral prale avèk ou vit. Se Ezayi 40, le vèsè 29 au vèsè 31. Lè yon moun pèdi souf, li ba li fòs. Lè yon moun febli, li ba li kouraj ankò. Bondye kapab ba ou fòs. Bondye kapab renouvle fòs ou. Bondye kapab renouvle kouraj ou, paske se Bondye l rele. Pa enkyete w de moun k ap kritike w jodi a. Pa enkyete w de moun k ap imilye w jodi a. Pa enkyete w de moun k ap pase w anba pye jodi a. Men fikse je w sou Bondye. Vèsè 30. Jenn gason konn pèdi souf. Yo konn bouke. Lè konsa, yo bite, yo tonbe. Men, Senyè a ap bay moun ki mete konfyans yo nan li fòs ankò. Tankou malfini, y ap pran zèl pou yo leve ale. Y ap kouri san yo p ap janm bouke. Y ap mache, yo p ap janm febli. Seyè a konn feblès ou. Seyè a konn tout kote ou pa kapab. Seyè a konn tout kote w ap soufri. Li wè imilyasyon w lan. Li wè desepsyon w yo. Li wè kalamite w yo. Men se pa moun Bondye vle fè l pou ou. Men se men l li vle mete nan dosye a. E lòske ou rive nan moman ou wè w ap soufri, ou wè ou pa gen pèsonn, ou wè ou pa gen, se pa paske ou pa ka jwenn pèsonn vre. Moun ou wè ki imilye w la, se pa paske l te ka imilye w vre. Men se Bondye ki kite l fè l konsa. Pou glwa li manifeste atravè ou menm. E se pou temwanye grandè Bondye. Jodi a, ou menm ou wè ki pèdi espwa, ki pèdi souf, e pa paske ou ta pèdi li. Men se Bondye ki kite l konsa pou glwa li manifeste. Pou mache temwanye grandè li. Pou mache fè konnen kiyès ke li ye. Mwen vle di ou pa dekouraje. Senyè a kapab ba ou fòs. Senyè a kapab renouvle moral ou. Ou menm ki pèdi moral la. Ou menm ki pèdi fòs. Ou menm ki pèdi tout bon bagay Bondye te mete nan ou. Men fè Bondye konfyans. Aji fwa ou. Pa dekouraje. Pa koute sa moun ap di ou. Pa koute pwomès moun ap ba ou. Moun ap ba ou bèl pwomès poutan se fo yo ye. Epi ou met konfyans nan yo. Epi fè ou pèdi relasyon ak Bondye. Men se aji lafwa ou. Mete tout konfyans ou nan Bondye. E pou fòs ou kapab vin jwenn ou. E fòs ou p ap soti lòt kote, sinon ke lakay Bondye. Rete an pè. Fè silans. Paske Bondye se fòs la menm. L ap ba ou fòs. Soyez bénis.